Yon jou maten, m t ap tande yon podcast e gen yon epizòd kote yo te di ke lè w renmen tèt ou, ou rann lòt moun sèvis. Pawòl sa te fè gwo eko anndan m paske m kwè ke se vre. M renmen di ke m vle vin yon pi bon moun pou mwen avèk pou lòt moun. M pote presizyon sa paske m ap chache amoni. Pandan m bon pou mwen, m vle bon otan ke m kapab pou lòt moun. E m vle bon pou lòt moun tou pandan m pa kite sa deranje moun mwen ye an twòp. Paske m pa vle plede bon pou lòt moun o detriman de bezwen m yo, m pa vle ap plede pase sa m vle anba pye pou fè lòt moun plezi. E yon leson lavi a aprann mwen, se ke lanmou m pou tèt mwen ka ede m jwenn amoni sa. Si w gentan anbake w nan yon vwayaj self love, oswa si w enterese fè sa, m envite w kontinye gade videyo sa pou w ka dekouvri yon avantaj anplis ke lanmou pou tèt ou ka pote pou ou. Alo, mwen se Louse André Cadet. Byenvini ou nan Les Lundis de Louse. Renmen tèt mwen pran plizyè fòm ofildèzan. Motivasyon m yo varye tou selon eta lavi m nan moman an. Pafwa m fokis sou renmen tèt mwen paske m pa rive jwenn lanmou m anvi an nan men lòt moun, kidonk olye m plenyen, m bay tèt mwen sa m bezwen an. M konn travay sou lanmou m pou mwen paske m pa renmen jan vi m ye nan moman an. Donk, m bay tèt mwen plis atansyon pou m ka pa dekouraje, pou m ka pran swen tèt mwen e pou m pa kite move moman m ap travèse a etenn limyè m. Paske renmen tèt mwen konn sèl grenn solisyon m wè ki ka anpeche m tonbe nan depresyon, se mwayen m konn jwenn pou m rete optimis. E m konn ap bay tèt mwen lanmou tou paske m santi ke pou m vin moun mwen vle an, mwen dwe travay sou tèt mwen e pi bon fason pou m fè sa, se avèk lanmou. Gen plizyè jan m trete tèt mwen avèk lanmou, on pakèt fason franchman. Pa egzanp, mwen konn pran swen kò m, lespri m avèk nanm mwen, kreye tan pou m detann mwen, chache fè kè m kontan, fè tèt mwen plezi, panse a avni m epi chache amelyore l, aprann fè lapè ak pati nan mwen ke m te rayi avan, wi, elwanye m de sa ki deranje lapè m ak byennèt mwen, aprann ogmante estim mwen gen pou tèt mwen an, trete m avèk plis konpasyon ak anpil lòt bagay ki bon pou mwen toujou. Plis tan ap pase pandan m ap aprann renmen m, m remake ke lè m ap pratike lanmou pou tèt mwen, se pa sèlman relasyon m ak tèt mwen ki amelyore, relasyon m ak lòt moun amelyore tou. Se vre ke tout bagay m sot site yo la bon pou mwen, men moun ki nan antouraj mwen yo pwofite de lanmou sa tou. Paske moun ki anfas mwen an, lè m aprann renmen tèt mwen, non sèlman m ka trete l pi byen paske m gen plis kè kontan lakay mwen, men nan yon sans mwen vin wè l tankou yon miwa ki voye imaj tèt mwen ban mwen, mwen wè tèt mwen nan li. E kòm mwen wè m pandan m ap gade l la, m trete l, m eseye trete l jan m t ap trete tèt mwen, jan m t ap renmen yo trete m nan. Ok, pandan m ap di sa la, m reyalize ke gen yon pawòl ki m ka di ki se pilye lavi m, e pawòl la se pa fè moun sa w pa t ap renmen yo fè w. Se petèt la li sòti tou. M ap fè efò pou m pa fè moun sa m pa ta vle yo fè m, e m eseye trete yo jan m ta vle yo trete m. M ka di ke nan peryòd nan lavi m kote m plis fokis sou fè jès lanmou pou tèt mwen chak jou, m remake m pi optimis men tou m pi konpreyansif avèk lòt moun. Paske nan sitiyasyon kote nòmalman m te ka anvi fè kòlè sou yon moun, m panse a yon pakèt koz ki ka eksplike ke li fè erè li an e m chache konprann li. Menm si konprann li pa fòseman vle di pa kenbe l responsab pou sa l fè yo, m pa pase kòlè m sou li, m pale avèk li jan m t ap pale ak yon moun m renmen oubyen antouka m fè efò a. M reprimande l jan m t ap reprimande tèt mwen, avèk fèmte, men avèk anpil dousè. E ofinal, se pa yon bagay m sèlman fè pou moun ki anfas mwen an, m fè l pou tèt mwen tou. M pa kite jounen m gate akoz yon ti enkonvenyan e m pa al gate jounen lòt moun avèk movèz imè mwen an nonplis. Paske kòlè sa m al fè sou moun lan, li ka al pote l nan pwochen rankont li pral fè a moun ki nan antouraj li yo. Li ka al pote l bay moun lakay li, kolèg li, oubyen senp etranje ke l kwaze. M pa vle eleman deklanchè ki konsyaman pwovoke yon chèn soufrans ak emosyon negatif lakay mwen avèk lakay lòt moun. Poutèt sa, m ap kontinye travay sou lanmou m pou tèt mwen e nan yon fason oubyen yon lòt, l ap reyaji sou lòt moun yo paske renmen tèt mwen, nan yon sans, se aprann renmen moun ki antoure m yo tou. Ofinal, jan m trete lòt moun, se pafwa yon reflè de jan m anvi trete tèt mwen. Mèsi anpil paske ou gade videyo sa. Menm si sa fè plizyè lendi depi lè Lundi de Luz gentan tounen, m twò kontan pou wè ke videyo sa la tou jounen jodi lendi sa. Mèsi anpil paske w la. Mèsi pou sipò w e m espere w ap aprann epi fè plis efò pou w renmen tèt ou chak jou epi pou w pataje lanmou sa avèk lòt moun tou. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Mèsi paske w te ban mwen kèk minit nan tan ou. M espere ke ou t aprann de videyo sa e ke w ap kontinye renmen tèt ou epi kite lanmou w gen pou tèt ou an itil lòt moun tou. Mèsi pou prezans ou. Mwen swete w pase yon bon lendi epi yon bon semèn. Se te avèk ou Lousandre Cadet. Bon lendi. Bye bye.